Pwoblèm ke m vin rankontre nan kay misye, jis kounye a li kòmanse vin gwo, m wè vant li ap gwo, li pa ka karese m, li pa gen, waw! Epi wè menm monte l monte, menm de twa segonn, li gentan prèt pou mouri tèlman l bouke. Ou konnen mwen, m pa annafè ak gwo vant, m pa annafè avèk gwo zotobre. Kòman m ta kapab di sa? Gwo lobo! Mwen m se banm flak mwen. Waw! Apa w te di m koupe bagay sa yo? Se fò m koupe yo. M ap fin ranmase bagay sa yo la. Aprè sa m al koupe yo. Se m t ap byen pase Ayiti. Gade kounya m vin nan peyi etranje, se jeran lakou m vin fè. Jeran lakou a, bagay sa m pa tèlman renmen. Men, Bondye konnen, paske travay se libète. M ap fè l. Men pa yon bagay m renmen tèlman non. Paske Ayiti m pa t konn fè bagay sa yo. Papi a li ban m rele lòt bebe m nan. Nimewo a se 8 29 2 22 54 86 wi se sa. Ah monchè ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou sa monchè man, ou konnen nan lavi man fò jwenn kritik man, nenpòt sa wap fè fò jwenn kritik e m panse yo gen de kritik wap jwenn man e sa yo kap pèmèt ou avanse man, sa vle di yow bagay sa yo paka baw pwoblèm man, ou deja son star man, ou konprann sa m di w lan tòg. Ah ye ye ye. Yo yo, an palan de sa menm, sanble m gen yon lòt apèl sou liy lan wi frè. Ban m gad kiyès menm. Kèt! Mesye. Yo, ban m di w frè, n a pale talè menm paske yo apèl sa m pa ka pa pran non sa, sa se yon apèl enpòtan wi frè, yon apèl enpòtan enpòtan frè. M pa ka pa pran l menm, n a pale talè frè, respè. Ye ye, m ap rele w menm, m ap rele w frè, m fin pale. Ye. Alo bebe. Bonjou bebe, kòman w ye cheri? Ah mwen pa byen bebe paske mwen pat tande w, mwen te sonje w anpil. Men malerezman mwen pat ka rele w, mesye a te la. Konnen ou te di m se ou pou ede m bagay sa yo men m pa ka rele w konnen w gen mari men e si m al rele w konsa bagay sa yo epi telefòn nan e nan men mari w l al tonbe men. Cher, ou konnen ou te vrèman manke m. Ah ok men m te sonje w, m te sonje w anpil bagay sa yo, m te sonje w anpil men ou konnen bagay sa yo, m te oblije reziyen m paske konnen pou rele m bagay sa yo m pa ka al kouri rele w bagay sa yo pou mari w al fache kont ou bagay sa yo men tout bagay sa yo. Bebe m renmen ti moman nou te pase ansanm yè a wi. An ou te renmen kijan m te fè l lòt jou an? Pa fatige cheri. M gen pou m fè w gade m gen pou m fè w moute nan sky a vibe mwen menm. Wi. Pa bay tèt ou pwoblèm pou sa yo. Men w konnen menm m ap toujou la pou ou nan tout sans. Sèlman yo byen jere mari w menm. Ou konnen fwaye toujou ret fwaye, gen de sèvis m pap ka ba ou men men m ap toujou la pou m ba ou yo. Pa gen pwoblèm, ou konnen men m s on nèg ki cool. M ok bebe, m kouche, m sou kabann nan. Andan an vrèman fè cho. M vle soti jis pou nou kapab kontinye avèk konvèsasyon an. M dakò. M ap di w pita, mwen pral wè ki plan m ap fè jis pou m ka pa, m pral wè ki plan m ap fè, misye ap soti bebe pou n ka wè papi. Paske, a, cheri m p ap ba w manti. Pa pran m pou sa ke m pa ye. Jisteman, si tout fwa w wè m met ansanm avè w, e pa renmen m pa renmen mesye a. Men pwoblèm ki reprezante, mesye a vin pa gen tan pou mwen ankò. Li pa ka ban m sèvis, li pa ka jere m jan ke l ta dwe jere m nan. Ok? Non cheri, pas du tout. An palan de sa, e jeran an menm? Non, li pa la non, li nan lakou a dèyè a. L ap netwaye. Yeah. Bebe, devine sa k nan men m la si w konnen. Devine! Non, devine, devine! Non, m pa ka devine, m pa ka devine paske yo m pa bò kote w la epi yo m pa gen sa nan men mwen tou. Ah, yon piwili nan men w la? Mwen t ap devore m menm jan an w ap devore piwili an? Ah, pa fè sa. Mwen wè, m gen pou m ba w yon plezi gade. Wè plezi sa m ap ba w lan gade w ap tou krezi. Tou krezi. Ye. Sere an. Zolo! Zolo! Isi patwon. Oh, sa k gen la papa? Anfòm. Anfòm. Sa k pase nèg yo pa vin travay menn? Non, m pa, depi maten m pa yo, m ap eseye yo, m pa yo vin la. Kèt. Bon, siman k pat genyen, bon m rele si Fele Tele siman vini, nèg yo pa vin travay. Hein? E nèg yo konnen m ap prese travay la, m bezwen remèt travay la, pou m al nan yon lòt travay, nèg yo ap ban m blokis nan travay la. Kèt menn, sa k pase? M pa konn sa k pase, m pa konn si yo gen kèk pwoblèm paske m ap eseye yo, m pa wè depi maten m chita la, m bay brèt, m rete nan papòt la, m pa wè yo. Anben ok, pa gen pwoblèm, kite m eseye rele nèg yo m wè sa k pase. Yo pa vin travay monchè. Wi alo, sa k gen la ti mesye? Bon nou konnen se nou k pou fè travay la mesye nou pa vin travay pat gen siman bon men m rele ou vin ak siman an men siman an la ou pa janm nou pa janm vin travay sak pase mesye an nou te panse siman pat vini wi monchè sere a pat di nou sa ah mesye ou mesye nan erè monchè anben antouka pa gen pwoblèm vin travay siman an la m bezwen remèt travay sa pou m fin avèl. Pou n al kòmanse lòt travay la dakò? Anben oke dakò mesye pa gen pwoblèm. Fè sa wi. Oke. Kèt men mesye yo fin peye nèg yo pou fè travay moun yo, yo pa janm vin fè travay la, men moun nan ap plede rele m pou m fè travay, pou m remèt travay la, m pa kapab. Se sa k genyen an wi, lè w fin peye nèg la fè travay la, li pa vle travay. Kèt men. Waw. E pa pito m ta rele mesye yo, mizisyen yo jis pou m ta kòmanse pale avè mesye yo pou afè konsè sa paske pastè a envite m nan konsè sa so se live m pral chante e pa sou beat m pral chante fò m ta fè repetisyon tout bagay pou tout bagay ka soti klè menn. Sa m ta fè la, prefere m ta rele ban mwen, m ta rele Pèpo oubyen m ta rele Rony nan 2 mesye sa yo pou m ta motive mesye yo fè yo konnen ke pou m al kòmanse repetisyon an. Kite m wè si m a rele yonn nan mesye yo. Pi gwo pwoblèm ke m vin rankontre nan kay misye, jis kounya li kòmanse vin gwo, m wè vant li ap gwo, li pa ka karese m, li pa gen tan, waw! Depi wè menm monte l monte, menm de twa segond, li gentan prèt pou mouri tèlman l bouke. Ou konnen mwen m pa annafè ak gwo vant, m pa annafè avèk gwo zotobre. Kòman m ta kapab di sa, gwo lobo? Mwen m se banm flak mwen, waw! Donk mwen gen nan yon konsè so yo envite m la e pou m al patisipe men se live so m pral chante e pa sou beat bagay sa yo e m rele w la pou m ka kòmanse avèti w men e pou ka di lòt mesye yo sa pou mwen paske m vle fè repetisyon bagay sa yo. M vle fè repetisyon menm jis pou m ka Pou tout bagay ka soti byen, paske ou konnen m vle fè yon bagay nòmal, paske yon bagay nou pral fè la, lè nou pral fè l menn, e bagay nòmal menn. Yeah, yeah. Ok, di mesye sa pou mwen. Ban m di w, m ka chante 3 oubyen 4 mizik, m pa konnen. E mizik yo kloure l, yo maltrete l la, n ap travay sou mizik sa, konprann? Yeah, avèk yon mizik m pral, yon lòt mizik m pral entèprete. Aprè sa gen lòt mizik nouvo ki poko sou YouTube lan, so m pral travay. So m ap gentan voye mizik yo pou nou ka travay. Enben ok, di lòt mesye sa pou mwen. Dakò sitwayen. Bye bye. Ok, ciao. Ok, kounya la m pral kòmanse fè repetisyon pou tout bagay ka soti nòmal, ok. M vrèman fatige la. Matant! Oh, m tande w ap pale, w ap di konsa oh, e yon moun pou jere sèvis. Bon m la mwen menm, m ka ba w sèvis la wi. Kisa? Ou ka ban m sèvis la? Nòmal matant. Ebyen vini non, vin ban m sèvis. Desann vin jwenn mwen, vin ban m sèvis la. Men mwen matant. Vini. Avanse, vin ban m sèvis la. Kòman ou kanpe mete w alèz matant? On bagay ou di m vin fè? Men m alèz, vini, vin ban m sèvis la. Moun yo wè m Dodo? Ya yo wè w, wi bon. Ou kwè moun yo ap gade m la? Ya yo wè w, yo wè w, yo wè w. Hey guys, Bondye beni nou, kòman nou ye? Mezanmi, mwen vin e di nou e yon nouvo pwojè ke mwen pral fè la. Donk yon nouvo feyton. E sa nou wè nou sot gade la mezanmi, sa son ti bagay. So mwen vle e fè nou santi sa kap vini an. Sa poko anyen, ok? Sa poko anyen de sa kap vini an. Son bagay kap vini an, pa ti bagay. Donk, map mande nou mezanmi, lè nou fin gade videyo sa mezanmi, like li, epi pataje l, epi kite yon kòmantè jis pou nou di sa nou panse. Donk, map travay pou nou, feyton sa gen poul vini bon. Kisa m te ka di fanatik yo feyton sa ap vini? So m pa ka di nou jou an men feyton sa ap vini trè byento. Donk map mande nou sa ke nou ka fè pou mwen se like lè feyton an vini mezanmi pataje epi kòmante epi ni videyo sa lè w fin gade l like mezanmi pataje kòmante pou mwen se nan sans sa nou ka ede m. Nou so nou deja wè non chanèl la se Romero Moïse Dorcé. Donk pa neglije fè sa pou mwen chanèl sa gen mezanmi ki pral ede anpil moun.